Bonjou, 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 kòman nou ye? Bon, nou tounen, nou tounen, nou tounen pou la pli bèl. Mwen di nou deja, nou pèdi kont, nou pa ka kontwole konbyen jou nou gen deyò la deja. Men nou ap kouri sou 15 e 16 jou alèz, ok? Nou rive yon kote ki rele Bwa Kochon. E panorama sa k dèyè m nan, E twòp solèy m pa kwè n ap ka wè l. M ap fè yon ti desann yon ti jan kote ki gen lonbraj. Petèt nou ka wè l pi byen. Se bagay serye. Tèt mòn sa m ap gade la, se bèl bagay. Papa cheri, kòman w ye la? Wi, nou anfòm chou. Bò isit la yo di m se Bwa Kochon m rive la. Wi, Bwa Kochon. Ok, anben nou fè yon bon rale wi la. Ok. E pa tè la n sòti non. Nou sòti byen lwen. Wi, Okay. Kay Jakmèl? Ok. Bon mache, ok. E nou rive Bwa Kochon finalman. Bwa Kochon pa t destinasyon nou non, men nou rive ladann kanmenm. Nou te gen pou n t ale Mòn Dyaman. Epi nou vin nan, nou fè move, nou chankre nan move zòn nan, nan mòn nan, ki vin lage nou nan Bwa Kochon. Bwa Kochon se yon kote ki fè anpil manje tou, malgre nan tèt mòn yo nou pa jwenn avèk dlo. Men, li tèlman bwaze, e zòn nan trè imid, gen fason yo jwenn dlo yon fason bò isit la. Kòman nou fè jwenn dlo pou jaden nou bò isit la? Non, se pluviometrik. Plis? Pluviometri. Ok, pluviometri. Ok, so yo òganize yo, yo pran kaptaj dlo lapli, epi yo fè l sikile nan tout kote ki gen jaden yo. Oh, oh, kòman, eskize m wi. Oh, y ap kale yon timoun anba. Oh, Jezi, pa fè l sa, pa fè l sa. Woy. M pa ka gad bagay sa yo, y ap kale yon timoun. Timoun envalid, li pati depi maten, timoun. Enben timoun li ye cheri. Kote l prale? Pa nan katye a l rete toujou? Ok. Tèt mòn nan toujou nou pa ka wè l, nou pa ka wè tèt mòn nan. Tèt mòn sa m wè se tankou se wòch wi k ladan l. Pale m de tèt mòn sa. Bon, tèt mòn nan se te yon ra ki te ye. Men nan. Ou pa gen pwoblèm si m ta pran w? M pa pran w non? Ou pa bezwen pè non? Ou pa pran. Ok. Bon, tèt mòn nan se te yon ra ki te ye. Men rak la se li menm ki te konn pot anpil frechè, sitou pou anba isi an. Wow! Ah non, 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 fò moun yo wè bagay sa, tann mwen. Se rantre.